M pa fin konprann menm. Pitit mwen genlè kòmanse gate pou dat m voye li pa janm tounen. Ah m kòman kè m kòmanse tris. M al gade kote m jwenn li. Oh oh. Fò m konn sa k genyen ki fè l poko ka vini. Mesye dam, sa m wè la? Ah manmi, e pa anyen serye. Donk, m te di aprè l sot achte, m te anvi fè yon ti mache, m te jis kanpe m t ap ba l kèk enfòmasyon sou jan zòn nan ye. E pa anyen serye m t ap pale avè l. Men m pa fin renmen jan nou kanpe bò lari a. M sezi wi. Bon si manman w te ka rete cheri. Madam Emile. Sa l t ap di w konsa cheri? Manmi m di w deja. Ou t ap montre l zòn nan? Li kanpe epi li di m pou m montre l kèlke kote nan zòn nan. M te just di l, m kanpe m di l zòn nan pa fin tèlman bon donk. Ou serye de sa? Se vre cheri? A manmi, ou konnen m p ap ba w manti. Wi. Ok, m ta swete sa wi. Manmi voye mande w kote w te ye wi. Men akoz de mwen, ou konn sa m pral di w. Sa wi. Mwen sot pèdi wi. Ki bò sa manmi? Dat sa. Machin nan te tèlman gen anpil moun kote l la anfen. Enben, sa m ap fè la? Fò m prepare w nan fè espageti a? W ap manje l kounye a oubyen pita? Talè konsa ou konnen. Kouche m te kouche la wi. Genlè ou pa fè spaghetti sa paske kò m tèlman ap fè m mal la m fatige. So, m te lakay la, l fè cho men m chita la. Mwen sa m ap fè anndan, m chita la m wè se m pa jwenn kèk ti fanm nan bay. Mwen tout moun ap gen fanm nan katye a m pa gen. So, jodi a pou mwen, m pa konn se kòm m pa genyen bay, oubyen m pa blòdè, m gade m wè. Oh, oh. Black la, m sou non, m sou non la, wi, men. Sa k pase? Ah, li pa m bo, men. Sa gen. Ou konnen travay la pa pran tan, men. Kounya m sot travay. M nan nay, men. Men ou toujou nan job sekirite a toujou, men. Ah, ou konnen, e li menm pou ki ban m ti kòb mwen, men. Men ou pa fèmen? Pè. Bagay pè sa, men. E 3 zan m gen ladan li. 3 zan m gen nan job sekirite a, men. Yo, an palan de sa men. Avan mennaj mwen an vin kote mwen. Pandan m pral mete l nan wout. Yo, èske sa ki nwa gou? Wi baz. Gen wouj ladan men, ki sanble avèk poul peyi men. Ah, vwala. Ou konnen yo wi. Ya. So, m pap ba w manti, m wè kilès fanm ou pale a. Ou wè si w vle, m gen kontwòl tout atè a, m ka fè w kraze tout. Yo, sa w di m la menn? Wi menn, ban m di w menn. Ou konn medam sa yo e chèf yo renmen, men si m ta fè w pou bon sou yo, se si m ta di e polis yo ye. E sèl manti sa m kwè m ka ba yo, m ka mete w an vale. Kyèt, m pa tèlman renmen manti an non, mwen plis renmen parèt orijinal. E mwen k ap jere tout bagay baz. Ah ok. On zanmi ret on zanmi, ou konn sa. BF? Kote BF la? Monchè ou kite m ba w 2 rèl. Map vini reponn ou. M bezwen yon pale anba ansanm avèw nan chanm nan avèw. Zanmi m zanmi m. M pa vle pale devan ti demwazèl la. Mwen voye w, mwen di w talè pou w vini. Ou fè nenpòt 3 zèdtan w pa vini. Manmi. M pa pale fò pou vwazin nan tande, ni devan demwazèl la. Se nan chanm mwen menm avè w nou vin, m vin pale ansanm avè w. M pa egare non. Se granmoun ki moun. Granmoun ak timoun pa menm. M gentan wè tout sa k fèt la. Jan w kole ak demwazèl vwazin nan la. Ki fè w ap vin fè m wont la pou m lwe dam nan kay la. Cheri, ou wè manman w pa konn fache sou ou, jodi a m fache m pa kontan sa w fè. Ki fè w gen nan koze avèk pitit moun nan. Mete pou mwen klè cheri. Se nou de, se nou de k la. Pa ban m manti non. Ou konnen m pa konn leve men sou ou. M pa kontan sa w fè. Pale manmi klè. Èske se pa vre? Èske se pa vre? Ou pa pale avè m. Ou wè m kanpe ap pale avèk ti dam nan, ou tou di m koze m pa koze avè l. M pa egare. Wè, se koze w koze a pitit moun. Atansyon tande. Men m pa konn konèt li, men m pa ka ap koze avèk li. Moun ke m pa rekonèt. Jan w kanpe avè l la la, menm nimewo telefòn li gen pou mande. Non. Mete m klè cheri. Ou menm menm manmi, se nou de ki la. Ou pa mande nimewo telefòn li. Men sa w fè a non. Ou pa vle ban m verite, ou pa mande nimewo telefòn li. Non manmi, e pa vre. Yon lòt jou lè m dekouvri se yon bagay serye ou t ap di ansanm avè l, M ap pran desizyon ansanm avè w, l ap di pou mwen avè w. Tas kafe sa mwen avè w ka bwè. Kounye a pou ta wè m lwe yon moun, yon chanm kay, nan kay papa w fè pou ou. Kounye a pou ta jwenn mwen ou vin fè m fè wont, se la sou katye a pou ta wè w vin pran yon moun ou pa menm abitye avè l. Se la pou ta vin chèche yon pwoblèm. Ke m fè moral ansanm avè w deja, talè si w ansent jèn fi moun yo. Oswa yon lòt pwoblèm. M wont wi. M wont. Antouka m fè w konfyans, si w kite m dekouvri sa w vin di w la la, l ap dwòl pou ou. Men m pa pa w m ap mete w okouran. M ap mete w deyò, m ap remèt yo rès kòb. Non manmi, bon moun nan gentan fin lwe kay la mwen pral mete deyò l pap bèl. Ebyen fò w pran men w. W ap pran men w? M ta swete sa. M pa jwe non, ou konn sa m pa jwe. Ok BF, m pa pale avè w. Ou wè kòman m zanmi w, m fin pale ansanm avè w a de. M pa pale devan demwazèl la. Wè m, gade yon bèl timoun. Wè si w vle la m ka fè w tou kraze l. Oh, bèl timoun wi men. Ah, bèl ti bagay. Ah, baz sou! Woy, m pa eseye w chita la non baz. Ah, m bezwen. Vin kote m non. Ah, ou vin la, ou nan solèy, vin la. Ah, kote sa? E ou pa ban mwen? M pa konnen si m deranje w, men m sou prese. Non, pa tèlman. M ka di w li? Wi, m panse sa. Di m li non. So, m gon zanmi m nan. Men, ou wè misye ap pale m de ou anpil. Misye di ke li vrèman renmen bagay. Men petèt, misye fèk vin nan zòn nan, m pa bezwen di w bon ti bagay. Men, misye yon polisye li ye. So, li di l renmen w bagay. Paske misye vrèman renmen w menn. Bon Doutyron, ou konnen m gen mennaj. Ah, just ou ka jere sa. Epi, moun nan fèk vin nan zòn nan, li gentan wè m, li gentan renmen m. Ou konnen, sa ka rive menn. Poukisa manti sa la menm? Non, sa pa yon manti. Ou mèt kwè nan sa m di an. M serye menn, stereo. Epi, sa k janm ap renmen polisye w la tou? Jan de nèg sa yo toujou plen fanm. Ah, m pa kwè misye. M pa kwè. Se pa vre. Ou mèt kwè m. Epi, moun konsa, m pa angaje m avèk yo mwen menm. M pa kwè misye konsa. Okontrè, madanm li fè èk kite l la. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Nenpòt lè w a fè m rekonèt li. Bon kote Stereo menm, e misye tou la. So, sa w panse, bon ti bagay. Men m pa fè manti. Trè bon ti bagay. So, pou m pa deranje nou, men m kite nou menm. Sa bon. Non pa m se Black Tex. E ou? Non pa m se Stereo. E, jan m ap gade la, m wè solèy la ap fon ti pran tèt ou, ou ka fon ti avanse pi ba? M pa konnen si lè m rive nan salon an, si m ap jwenn anpil moun. E pandan m sot penyen an, m gen pou m tou pase al achte yon bagay tou, m pa konnen. Pa konn m ap anpil jodi a. M pa menm kwè m ap antre bonè. Wouyy. Miss Lele? Wi cheri. M pa la non, m ap sòti. Byen dakò, pridan wi. A ki bò sa, cheve m ki lèd m pral gade sa m ka fè avè yo. Nan estidyo. Anfèt, depi anba w ap vini, ou vrèman enpresyone m. Mwen di, waw, Doudji, gad yon bote. Epi, santiman m pote m ale, mwen di, fòk mwen ta posede youn nan tou. Lèfini, yon si bèl mezon tankou w. Abite anndan w, se kòmsi mwen te ka tou di mwen nan yon paradi. Tu as une beauté naturelle, je vais vivre que pour toi. Se ou. Pran m al avè m, men sèlman pa brize kè m. Pa jete l, pwoteje l e ti kè m piti anpil e l sansib. Ban m di w. Non bby, mwen poko ba w adye voval. Se limena yo, yo pa mal non. Oh lepè sa menm e sou mwen kap vin monte. Men se sou mwen ou tap monte tou men. Oh oh gade mesye pran monte. Gade yon lavi konnen se twòp Men se lage m pa manyen m. Vini m pale w non. Sa w gen pou di avè m. Menm si w tap monte sou mwen fò w tande. Mesye lage m pa manyen m. Kounye ki enteresan kap pran. M pa konnen non. Oh oh. Vini m pale w. Mwen menm gen alkòl nan valiz mwen menm men sa plede. Ou pa Fò w tande sa m ap di w la tou. Sa w ap di m? Kisa w gen pou di avè m mesye? W rekonèt mwen? Se bagay sa. Si konsa n ap mache nou pa menm gad kote nou prale, n ap vin monte sou moun epi w ap di m ou bezwen m? Bon mesye fòk ou pran nou wi. Enben oke ban m di w. Mesye sa wè m gon bout nan bouda l. Men se pran m pran. Kòman w fè konnen m pa gen lojan? Nan studio a m vin la men dam nan pa ouvri. Non se pou l te ouvri. M ap pale avè w. Sa mwen la fè m tande. Ou pa eta tèt mwen, ou ka ban m sa nan tèt mwen an. Ou gen lajan? Èske w gen kòb? Kounye a gade kanpe l l ap mande m èske m ka ba l sa k nan tèt la. Kounye a sa k nan tèt w la? M pa konnen non. Cheve k nan tèt mwen. Ou pa wè nan salon m te vini? M pe pale ansanm avè w kounye a w ap imilye m. Mesye m prese, si w ap pale, pale vit. Paske m pa gen tan pou m pèdi. Steve, mwen pa di mwen se sèl nèg ki renmen w non, men cheri gade. Steve, an prezans Bondye ki gen tout pouvwa, si gen yon nèg ki renmen w sou latè, konnen e mwen menm. Atansyon, ou serye nan sa w ap di yo la? Wi cheri, mwen vrèman serye nan sa m ap di yo. Pou m byen di w, mwen pa wè sa m te ka fè nan sa non. Baby, ou pa bezwen pale. Mwen konn repons lan deja. Ann ale. Yo, Douce G. Ok. Alèz wi. Bay, konkli. Pa pale. Ok. Bon, m pa rete tou non. Epi m lage. Alèz. Ban m di w yon bagay, pandan se tan ou di e se nan Nan ki kote nan. M pa konnen non. Kote yo fè cheve a. Men m wè w bèl anpil. Pouki pa di m se penyen w ta pral penyen non. Okontrè. Ou twouve m bèl, lajan wi t fè m bèl. Ou wè w ka genyen m nan vi w, ou pa gen yon goud nan men w. Kounye a la moun ki fè w bèl la se bon l pi bon pase m. Oh, sa yo k pral konnen e pa mwen k di l. Epi mesye m pa gen tan depi w wè m kanpe se lajan m gentan depanse twòp kòb la wè pandan m kanpe la chak minit nan vi m koute kòb ou gen kòb pale cho.